Nou nan yon peyi ki pa peyi pa nou. Nou se imigran nan yon peyi, yo pa welcome nou kote n pase. Donk ou bezwen fè anpil efò, chache Bondye, lapriyè, epi fè respè w, se pa vre? Fè respè w. Nou voye sipò nou a tout Ayisyen Springfield e ke y ap atake, yo imilye nou. E se sa m bezwen konnen, ou bezwen ke sa rele le sentiment patriotisme. Nou tout se Ayisyen. Pa Ayisyen w ye? M pa bezwen konn sa w moun ap panse lè m ap pale de Ayiti, se Ayisyen m ye, m gen dwa pale de Ayiti. Pa Ayisyen m ye. Lè w deyò, lè yo atake yo Ayisyen, nou se frè. Se tout nasyon yo atake. Donk lè yon nonm kanpe pou l ap di Ayisyen manje chen ak chat, m panse nonm sa se yon nonm ki malad. Se yon nonm ki malad, ki ta dwe wè medsen. Ou pa detwi nasyon konsa, ou pa detwi pèp konsa. Paske Ayisyen pa merite imaj ke y ap ba li a, pa sa? Paske nou travay, e m kwè nou itil Etazini plis ke peyi Donald Trump soti a. Paske a Savannah, Georgia, nou t al batay pou Amerika te ka pran endepandans. Donk jodi a, yo pou bokou nan mizè nou jodi a tou. Donk jodi a, e pa sa pou y ap met sou do nou, nou manje chen. E Donald Trump konnen trè byen ki nasyon k manje chen. Nou pa gen kilti sa nan manje chen. Nou pa manje bèt ki byen ak moun. Donk m panse se mechanste. M t ap tande youn nan staff yo k ap pale, e m ap vis prezidan l lan k ap di ke si pou nou envante istwa pou n pwoteje pèp nou an, n ap fè l. E lè w ap envante istwa, men fò w pa detwi lòt moun tou, man. Fò moun pa monte, men se sou lòt moun w ap desann. Ya ke Ayisyen, ou bò isi a ranmase karaktè w. E sensèman, si peyi nou te bon, m panse anpil nan nou ta pral lakay nou. Paske peyi n pa bon, ki fè n ap pran imilyasyon, desepsyon, tout sa k pa bon. Nan lezane 80, yo te di se nou k bay sida. Men yo konnen byen kot sida a te soti, se pa sa? Men yo fè tout demach pou yo sal nou, blas nou, e fè nou konnen nou ba nou tout. E n ap mande eli lokal yo tou, se pou nou reyaji. Lè Ayisyen an danje, nou pa ka rete ap gade sa konsa. Donk lè nèg la di tout istwa depi yo ka envante pou yo defann pèp yo, sa vle di ke yo pa pran Ayisyen pou pèp. E nou se yon pèp, se pa vre? Nou pa sèlman yon pèp, men nou se yon gran pèp. Nou se premye pèp nwa ki defye lesklavaj, ki kraze sistèm mechanste kolon. E se si nou kraze sistèm mechanste nou la, kòman Lafrans, Etazini, Angletè, yo tout te gen esklav lakay yo. Donk nou santi e mizè nou, soufrans nou an, se frekans sa nou te fè a n ap peye. Paske nou te kraze sistèm ekonomi mondyal la, paske lekonomi mondyal alepòk te repoze sou esklav yo k t ap travay, ki pa t gen mendèv. Donk, lè Ayisyen te kanpe avèk dèzòm kòm Desalin, Tousen Louvèti, Kabwa Lamò, eksetera, pou n te batay, Boukman, pou n te batay, pou n te di non a lesklavaj, donk, nou te gen rezon pou sa, e jodi a, nou itil lemonn. Si jodi a, si y ap fè mansyon de libète, m kwè Ayisyen se premye moun pou ta site ki kontribye a sa yo rele libète. Libète a, nou se yon senbòl de la libète, pa sa? Donk, nou pa deserve pou y ap trete nou konsa, imilye n, maltrete nou, e sou kesyon kanpay. Donk, m swete ke Bondye ouvè pòt pou nou. E mwen te kwè avan m mouri, avan jenerasyon sa a pase, Ayiti ap sot nan sa l ye a. E lòske yo maltrete nou, yo pran mizè nou sèvi jouman. Elon Musk ki soti an Afrik di Sid k ap pale konsa, e li pa konprann istwa ayisyen, li pa konprann istwa ayisyen. Ayisyen petèt se paske nou gen dèzòm, nou gen dèzòm ki pa konprann tèt yo, pa gen valè. E paske nou gen dè apatrid k ap dirije Ayiti, dè lidè politik, e se yo ki koz nou nan sa n ye la. Dè lidè politik, dè mechan, dè ansyen prezidan, ansyen minis, premye minis, depite, senatè, yo tout, avèk boujwazi mechan lan, se yo menm ki koz jodi a pou kote nou pase nou pa byen. Sendomeng, pa gon kote Ayisyen pase l welcome non. Men poutan nou se yon gran pèp la vre. Se yon gran pèp, nèg k ap ba nou etikèt nou manje chen an, men yo manke asasine l dènyèman, e men se men jij ki pral defann koz li a, se yon Ayisyen li ye la, se yon Ayisyen li ye, se Lapwent, jij avoka Lapwent, se li k pral desann, ke Ayisyen gen moun, Ayisyen gen moun. Donk si w rayi Ayisyen konsa, se pou di ke ou pa vle nonm sa a nan koz la, e pa sa? Donk, nou gen moun, nou gen moun, nou travay e nan konsèp vil Chicago, se te Ayisyen, Ayisyen. E nou gen de gran zòm tout kote. Ayisyen nan tout sikons, nan tout zòn ap travay. Nou gen de gran achitèk, nou gen de gran enjenyè, nou gen de gran zòm. Menm lè Ayiti nou gen de zòm ki se restavèk blan. Men nou gen moun serye tou Ayiti. E mwen te kwè Ayiti p ap peri. Èske w kwè sa, en? Ayiti p ap peri. Nou p ap rete jan nou ye a. Nou p ap rete dan limiliasyon jan n ap pran l la. Donk mwen te kwè e se rezilta mechanste. Yo pa ba nou respè. Donk nou menm ki bò isit, ba tèt nou respè tou. Ba tèt nou respè. Pa mache sal nan lari. Tande. Nou fè Nostrand nan tounen Site Solèy. Koke rad nan tout kokay. Pou moun respekte w fò w ba tèt ou valè. Respekte, pa mache pye atè, pa mache ak rad sal. Lè w monte w bòs nan telefòn w ap pale, pa pale fò. Se pa sèl ou k nan bòs la. Pa sèl ou k nan bòs la. Pa chita devan kay ou do touni. Pa ouvè radyo byen fò pou w ap pran Tropicana. E pa sèl ou k nan katye a. Fò w respekte peyi moun yo tou. Fò w respekte kilti la. Pa di betiz nan lari. Pa batay nan lari. Pa batay nan machin. Pa fè tripotay nan machin. Mache ak rad ou pwòp. Konpòte w byen. Sispann batay nan lari. E sispann, ou te konn bat fanm Ayiti, ou pa ka bat fanm bò isit. Y ap arete w. Pa kondwi san lisans, pa kondwi pandan w ap bwè tafya. Se pa Ayiti w ye. Sa vle di nan sans ke se pou nou viv byen, kenbe tèt nou byen, ba tèt nou respè, viv tankou yon nasyon pwòp, yon nasyon eklere. Menm espri salte vodou Ayiti a, ou pa ret Ayiti, ou pa ret tout ri ou te konnen, gran ri yo, ou pa ret sal labou santi. Donk nou pa kab vin pwodui menm bagay la ankò isi. Konpòte tèt nou byen, nou se yon gran pèp, nou fè listwa, nou fè listwa. E menm moun k ap pale mal yo, yo konnen yo ap bay manti, yo konnen se manti y ap fè. Nou se yon gran pèp. Donk nou kwè ke Bondye va di yon mo, nou pa ka lakay nou, peyi a gangetize. Donk se bagay grav, 5 depatman bloke, Lwès pa ka konekte a Grandans, a Sid, a Sidès, a Nip lan. Se bagay grav k ap pase Ayiti la. E yo tèlman yo pa ba nou valè, yo voye 400 sòlda kenyen pou al met sekirite. M poko janm wè yon atak kenyen yo fè pou ta debloke Matisan. Donk se yon mank de respè. E m ap di sa Thurot Lachè, pwoblèm Ayiti a e pa pwoblèm Oksidan, pwoblèm Ayiti li ye. Se Ayisyen k pou met tèt yo ansanm pou pran kontwòl peyi a. Se kòmsi ou gen yon lougawou k ap manje w pitit ou, epi se li w ap bay pitit la manje. Se Ayisyen k pou pran kontwòl. Ayisyen. E m pa wè sa k gen la k pa ka regle a. Se chanje gouvènman, chanje premye minis, mete konsèy prezidansyèl, anyen, anyen p ap mache. Paske yo pa gen plan pou anyen mache. E m garanti w ekip ki la pa gen anyen l ap regle. Li p ap regle anyen, lè w rive otan, yo pral rele kont li aba aba, yo pral chanje l, yon lòt pral pase. Yon bann menm ekip ravisè, mechan, kipid, ava. Des apatrid ki pa renmen nasyon an. Jodi a son grav, lè w ap gade, m ap gade kèk moun ki kite Ayiti, des professionnels, des cadres, ki vini isi, k ap travay nan restoran, k ap foubi chodyè. Sa se, sa fè tris. Nou met peyi a nan sitiyasyon, yo desann peyi a. W ap gade des medsen. Lontan lè m te piti, mesye, yon medsen se yon bagay serye Ayiti, hein. W ap gade jan medsen ap pase mizè isi, avoka ap pase mizè isi. Yo rann peyi a envivab. Epi lakay yo fre, lakay yo gen lòd, men lakay pa m tèt anba. Mais Dieu est fidèle. Leve men w di Bondye.